guys, kijan nou ye la? Bonjour tout moun. Welcome back to Life with Chantal, ok? So, kijan nou ye guys? Kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye? So, guys, jodi an m pap rete anpil. Wè, m pap rete anpil. Mwen, kon di moun yo, de pasaj. So, rezon k fè mwen ap fè ti videyo sa jodi an, byen rapid, m pap menm edit li menm. Se paske, pandan semèn yo la, mwen genyen plizyè, plizyè, plizyè abòne, nouvo abòne. So, m vini pou m di nou yon ti byenvini. Ok? Byenvini sou chanèl nou an. Mete w alèz, mete w konfòtab, ou lakay ou, you know. Rale chèz ou chita. So, m vle also di mèsi, m vle di mèsi tou avèk Leisha. Leisha chérie, mèsi anpil. Leisha te ba nou yon shout out. Donk se rezon sa, you guys, nou vin abòne avèk nou. Mèsi anpil, anpil, anpil. Byenvini. Pa bliye, guys, lè nou fin abòne, pataje avèk yon zanmi nou, yon fanmi nou. Share videyo yo pou nou. Lè w gade l, si w renmen l, like li. Ou konprann, pou nou ka avanse, pou nou ka fè wout la ansanm. Mèsi pou sipò nou deja, m remèsye nou. E moun ki te la deja yo, kontinye sipòte nou, nou apresye nou anpil. Kounye an nou actually a 95 moun, guys. Nou ka wè sa pa anpil. Men w konnen lè nou te fèk kòmanse, nou jis te kòmanse, konnen fanmi m gen 5 ladan. Nou te kòmanse a 5 moun. Mwen menm, mari m, timoun mwen yo. Epi nou pataje, pataje, pataje. Epi kounye an, nou gen 95 moun. So guys, mèsi. Se vre l pa anpil. Paske pou YouTube rekonèt chanèl sa, nou bezwen 1000 moun. Sa vle di nou bezwen anpil toujou, men fò m di nou, soti de premye jou nou te kòmanse a pou jodi an la, sa se yon pakèt moun. Koz m pa gen tout moun sa, ni pou zanmi, ni nan fanmi, m pa gen tout zanmi sa. So, guys, se nou menm ki vin abòne ki fè nou gen tout moun sa. Mèsi. E guys, n ap pike pou pi devan. Ann pike pou 200. Aprè 200, n ap bezwen 300, 400, jiskaske nou rive nou sou 1000. Aprè sa, nou gentan konn rès la. So, n ap avanse. Mèsi, mèsi, mèsi bokou. Mèsi Leisha François. Mèsi. So guys, m te bezwen ba nou yon ti update. Videyo sa, m fè jis pou m ba nou yon ide de chanèl la, pou moun ki fèk vini yo. Chanèl sa, jan nou konnen, m son kretyèn, m son temwen Jewova. So, fanmi m, nou se temwen Jewova. Donk, nou fè YouTube. Nou fè YouTube pou nou amize nou, men guys, pou m onèt, m fè YouTube tou pou l grandi e yon lè pou m ka touche sou li. Sa se, m p ap ba nou manti, sa se objektif lan sa. M vle l grandi yon lè pou m ka, pou l ka vin yon biznis pou mwen. So, silvouplè, sa k fè m ap mande nou pou nou kontinye abòne, pou nou pataje. E silvouplè guys, lè nou gade videyo yo, pou nou peze ti pous lan, tande, pou nou like videyo yo, jan nou toujou fè. Paske sa enpòtan anpil. Ou konprann? Lè nou kòmanse touche nan YouTube, se sa k ap fè nou touche. Pou nou like yo. Like yo vrèman konte pou nou. E silvouplè, jan m di an, kontinye pataje. E guys, sou channel sa, m fè prèske tout bagay. Wi, se yon meli melo. Defwa n ap jwenn manje. M ap kwit manje, m ap montre nou resèt mwen fè yo. Defwa m ap fè ti vlog lè m sòti mwen, ma fanmi, ma mari m. You know, timoun yo, nou fè ti vlog, nou montre nou sa nou fè. Ya, defwa n ap fè ti challenge pou nou. E defwa, n ap fè ti prank. Pou prank lan, guys, ban m di nou, li difisil. Paske ou konnen, m ap chèche prank ki apwopriye pou m fè pou nou. Ou konnen kijan, tout moun pa menm. Tankou, akoz de moun nou ye a, nou oblije ap chèche prank ki mache avèk pèsonalite nou. Paske ou konnen, mwen menm pèsonèlman, m pa renmen blese santiman moun. E nou konnen prank, se sa l fè. Prank lan, lè w fè l, li fè moun nan reyaji yon fason pou montre w nan vrè lavi kijan moun nan t ap reyaji si w fè l bagay sa. So, se sa k fè, m ap chèche prank pou m fè pou nou, m ap chèche bon ti prank ki apwopriye, k ap fè nou ri. M konnen nou renmen ti prank, non pa vre? K ap fè nou ri. M ap mete anbyans sou chanèl la pou nou, pou nou ka rete, pou nou pa ale. Pa kite m, guys, rete avèk mwen. Deja m gentan apresye nou, koz nou se fanmi m, nou se zanmi m nan sans, paske m pataje un peu nan lavi m avèk nou, konprann? So, byenvini ankò guys. M rele Chantal, nou konnen sa deja. E byento m ta renmen chanje non chanèl la, paske nou konnen se yon chanèl kreyòl li ye. E non an an anglè, donk yon ti jan pa fè sans. E pa etone tou, n ap wè kèk videyo sou chanèl la ki an anglè, se paske timoun mwen yo konn avèk mwen. Lè n te fèk kòmanse, yo te avèk mwen. Epi tou, ou konn timoun isi, yo pale un peu kreyòl, un peu anglè. M ta pral di fransè. Un peu anglè, un peu kreyòl, donk e sa k fè gen un peu nan videyo yo ki an anglè. Men lè nou wè tit yo sou chanèl mwen an, nou mèt konnen se menm videyo mwen yo, donk se rezon sa. Men sa p ap fèt ankò, m ap fè tout videyo an kreyòl. E guys, kisa ankò, kisa ankò? Jan m di nou an, m gen 3 timoun. So, epi mari m, of course, m se yon dam marye. E m travay tou. M travay, m travay. Defwa m fè plizyè job. So, sa vin fè, e m gen lakay mwen tou, m gen timoun, nou konnen. Tout paran ki sou chanèl la, nou konprann. Men, guys, pa sa m renmen fè sa lè m ap pale, you know, you know. So, yeah, guys, pa dekouraje avèk mwen si m pa lage videyo souvan, men m ap toujou lage ti videyo pou nou, pou m fè kè nou kontan. So, kisa m pa di ankò? M pa vle fè l twò long, se jis yon ti update, e m te vle pou m welcome, pou m di nou byenvini sou chanèl la. Pa ale, rete la, ok? Epi tou, kontinye sipòte Leisha François, kontinye sipòte tout Ayisyen k ap fè YouTube, kontinye, menm jan nou ban m love la, al bay lòt la love la, koz nou tout la pou yon sèl bi, ok? Jan m di nou an, se yon meli melo, gen tout kalite videyo sou chanèl sa. Pa enkyete nou, yon fwa, si nou wè manje, nou wè prank, nou wè tout bagay. M pa vrèman baze m sou yon sèl, you know, m pa, you know, n ap wè tout bagay. M yon ti jan an kouran. Mèsi anpil ankò. M ap wè nou soon nan lòt videyo.